Enfo pa m. Ou sou Enfo pa m. Pa bliye ou sou Enfo pa m, demwazèl sa w gade nan ekran ansanm avèk e tout jèn gason an, non jèn gason an ki se John ki gen 32 lane sou zo bwa tèt li, e demwazèl la ki se Dayana ki gen 26 lane, John arive bay Dayana 2 kout kouto e bòkò arive touye l nan vil New York. Aprè jèn gason an li menm ta fin fè aksyon sa, li degaje l al nan stasyon polis e pou konfese. E daprè otorite e nan vil New York ta fè konnen pou jis kounya y ap mennen ankèt, yo poko konnen pou vrè rezon ke John li menm arive touye Dayana. E daprè enfòmasyon k ap sikile ta sanble John li menm se jalouzi l ap fè, Dayana se yon moun ki te antre nan pwogram nan e sa ki pi lèd nan istwa a, papa Dayana li menm ki t ap viv e nan kay la ki genyen plis pase 2 mwa ki mouri anndan kay la, gen anpil ankèt k ap mennen sou John, èske se John li menm tou ki ta arive touye papa Dayana? E nou pa konnen, e pou le moman ke n ap pale a la, jan w ap gade ansanm avè m nan ekran, John e nan men lapolis. Antouka, e bagay yo vrèman grav, bagay yo vrèman konplike e pou John e nan moman ke n ap pale a la. E aksyon sa yo tou, e se pa pou la premye fwa y ap pase nan peyi Tonton Sam, sa poko gen 3 mwa depi yon jèn gason te fin fè yon demwazèl antre e nan peyi Tonton Sam, m kwè jalouzi ankò ta pral fè misye li menm touye demwazèl la jiskaske misye lage kò l Meksiko. M kwè sa gen yon semèn depi antèman demwazèl la li menm e fèt. Antouka rete la pou plis detay e kote n ta pral genyen Dekoulbòy ansanm avèk Ana yo te fin ansanm yo kite epi Dekoulbòy ta al pran e Zoye e nan moman ke n ap pale a la bagay la kraze. E m pral ba w tande e pou ki rezon relasyon sa kraze. E daprè sa Dekoulbòy di, e ta sanble se manman demwazèl la ki t ap dirije relasyon an. E di m kisa w panse nan espas e kòmantè a e si w poko abòne ansanm avèk chanèl lan fè sa kounya pou plis detay. L pa kontan avè m, e sa yo m te toujou konnen ke l pa renmen m vre. Sa vle di t ap viv yon relasyon foulay. Wi, m te just rete avèk li, kòmsi pou m te ede l, e m kwè li te pran m se pou l te ka moutre lòt ti dam nan ke li pa santi l mal, men m konnen l pa t renmen m vre. Aprè tout sa misye fin fè m, m te fin pèdi kont mwen, tout bagay sa yo. Kòm m pa t deside pale de sa, se li ki fè m pral pale de sa paske tout sa k ap pase sou ekran la fè m mal anpil. Pale bebe. E tout moun yo pran m pou move moun, moun ap joure m. E ke m pa t vle bay sa kòmsi vag konsa pou m te rete sal pandan se tan se mwen menm k ap sibi. Ou konprann? M pa toujou wè yon moun ap fè videyo. Pa kòmsi nanm m pa t genyen non. M te just vle ede l. Men l pa t janm wè sa. M te konnen se lòt tifi a l te toujou renmen. E poukisa w te ret avè l pandan w te konn sa? Ban m di w, li pa t janm demoutre m sa. E kouman w fè konnen pandan l pa demoutre w sa? W ap tande m? Yeah, m ap tande w, men kouman w fè konnen pandan l pa t moutre w sa? Li pa, paske m te toujou. Li pa moutre sa nan live, men l moutre w sa an prive. M te toujou. Afè pa l l ap panse. Lè m konn wè l tris, li konn di m se avèk afè pa l l ap panse, se pa kòmsi de bagay m panse yo. Men, epi li pa t janm konn pale avèk mwen tankou se yon moun ki te avè m, jamè nan lavi l. Kòmsi, fè l kòmsi vi. Jan m wè relasyon sa te bèl sou TikTok la. M te renmen relasyon an wi. Moun kap rele zo a tanpri silvouplè moun kap rele zo a. Mezanmi. Sèl lè l bezwen kòmsi fè live, Mendel m wè kote w vle rive atansyon. Lè l bezwen fè videyo, li konn di m, vini se sa lap bon pou nou bagay sa yo men m pat janm konn wè sa kòb sa yo fè pou mwen. E de ke li vin pale de sa la, sa vrèman fè m mal, m twouve l engra anpil. Paske tout travay m te konn travay di avè l sou tiktok yo fè pinisyon pou granmesi, se poutèt li menm. Pa kòmsi nanm m pa t genyen. Ki kriye w ta fè zo? Men yon ti je chèch kòmsi tou piti. On ti je chèch. Ou te mèt on je chèch kriye. Yeah man. Ban m de kout bwa man. Oh! Oh! Sa zo fè? Oh! Ah, la femme! La femme! La femme! Oh, la femme! Oh! Shit, mesye! Banm di yon dènye bagay, aprè sa pale anpil sou mèt kanpe live la, kòm e live mwen li ye pou mwen li te ye, Yeah. aprè ou ka kanpe l. Tande bro. Nou poko fin pale a Zo, man. Sonje ke l te di, tande, sonje ke l te di, M pa t renmen l vre, m te vle itilize l, m pa t janm renmen l. Mwen menm, menm sèl sa m ap di, depi m renmen yon moun, m renmen l ak tout kè m. E m p ap janm di yon moun ke m renmen l pandan m pa renmen l. Tèt m ap grate m. Yon jou, Ok, men sa m ap di Zo. Zo rayi misye yon sèl kou Zo. Zo, bon, ban m di w ti bagay Zo, ban m di w ti bagay ki senp avan w ale, avan Dekoubòy ale. Kòm ou di konsa ke ou sorry paske ou te di misye masisi, èske pandan misye sou ekran la, èske sa posib pou w ta eskize misye de sa ou te di an sou live la? Yeah, just di l sorry. Ok, m sorry pou sa m te di a. Ok. Ok. Men èske. Dekoulboy ou padone l, ou padone l Dekoulboy? Hein? Ou padone l? Èske ou padone Zo? Pale anpil cho, jwe mizik Dekoulboy la pou nou men. Fò w jwe l bro. Bon m pase, bon m pase, bon m pase. Fò w jwe mizik. Li ou menm. Men sa moun yo pa t konnen, ke m pral fè yo konnen, m pral bay pou tout mès. Ou santi w pa ka fè kòb la menm jan w te konn fè l ankò a, w ap chache pwoblèm. W ap chache pwoblèm. Sa vle di ke. Ou pa ka genyen m pe w ap chache detwi m. W ap chache mete m sal, mete m lèd sou rezo a. E pa vre? Pou fè moun yo wè kòmsi se mwen k move moun nan. M pa janm vin kòmsi pale de anyen, vin di anyen, paske m te just vle rete nan silans mwen. Men poukisa ou te oblije al voye bagay, w ap voye moun ekri m, kòmsi pou moun vin chache m kont. Moun, on bann moun ap plede ekri m sou nimewo telefòn mwen, chache m kont. E pa vre? Lè w avèk on moun, ou pa di moun yo se tankou timoun piti ou trete yo non. Ou pa di yo kòmsi se sèlman pou itilize yo non, pou pran yo. Kòmsi sèlman pou pran lajan yo. Ou pa di yo sa non. E si m di nou konsa ke li son masisi, nou pap kwè m? E si m mete tout konvèsasyon deyò, m tonbe pale de ou tou, kòman w ap santi w? M pa t ap pale. Se pa bagay kòmsi m ta dwe vin pale non. Pou m ap di, pou m ap di sou rezo sosyo paske m pa t Pou m ap di, pou m ap di sou rezo sosyo paske m pa t avè l kòmsi e fanm yo k toujou fè. Hein? Ah kaka map pale. Yo te konn ap dim sa m pat kwè tou non. Kounya poukisa w oblije vin pase pa lòt moun paske w jwenn yon kòmsi yon screen ekran kote map di yon moun bòn fèt ou tou fè sa fò zen ou pran pòz ekri bagay bagay m potko menm konnen m te di m wè nan mesaj sa vle di se mwen menm ki di yo. E si fè kòmsi m vin pale menm jan avè w tou, m fè sa w fè yo, m voye mesaj ou te konn pale avèk bòs la ki te konn bagay ou a bay lòt moun, m di konsa, m fè yo fo bagay avè w tou, kisa w ap di? W ap mete moun pale, oh m gen nèg Amerika. Kote m jwenn afè nèg Amerika sa? M gen nèg Amerika m Sendomeng? Yo te konn ap di m sa m pa t janm kwè non. Wi foto m ladan paske m tap pale avèk moun nan vre e zanmi m li ye wi m tap pale avèk li e dayè m pa dwe nou eksplikasyon menm si m tap pale avèk li sa yon pwoblèm yon moun pa ka pale avè yon moun. Lap vin pran pòz li vin moute live guys m konnen kè nou fèm mal pou mwen m konnen ke sa nou santi nap andire a shit sa tèlman fèm mal misye fè figil di pou lap di guys m konnen kè nou fèm mal pou mwen m konnen sa map di a m konnen tout fanatik mwen al abòne avèk paj youtube la pou mwen silvouplè Aah ou vle vin fon zen kòmsi pou y abòne avèk ou se konsa w vle fèl ki kè w genyen pou vini avèk yon bagay konsa pou di sa. M pa t kòmsi deside pale non. M p ap fin di tout sa m vin di yo. Sèlman m te vle fè moun yo konnen ke yo te konn ap di sa m pa t kwè. Ou sa tout bon vre. M pa t janm vle di anyen, m pa t janm pale anyen. Kounye a pou w ap pran pòz. Depi kilè w te konn live avèk trap alman? Depi kilè w te konn fè live avèk trap alman? Ou pran pòz ou tou voye bagay, ou voye sesi ale. Kounye a la jodi a m al moute a kiyès w ap live ak trap alman? Kounye a pou w ka fè pawòl sou do m pou moute kont ou sou do m. Ou te ka toujou fèl wi men pa nan fason sa. Tout lè ayayay. E pa mwen k dil sa li sa non. E pa mwen k di sa. Se konnen m konnen e epi e sa yo dim li ye tou. Kounya li gen masisi. Di a pati. Tande ti gason. Di a pa t gran. Adje. Wouyy. Banm di w. Nou toujou kòmsi ap jije yon moun, se kounye a mwen ke. E pat, e pat, e pat tifi a ki te gen kòmsi, ki te gen tò. E nou toujou ap di konsa, se mwen menm ki pran l nan men l. Lè nou pa konn yon bagay, poukisa nou pa pale avan nou. Hein? Poukisa nou pa chache konnen l avan, kòmsi. M pa pran moun nan men moun. Si m te konnen l te avè l tou, m pa t ap janm avè l, ok. Diri a pa grenn. Bagay yo te ka ret prive wi si l te fè respè l. Lap kòmsi li voye di m ke lap mete m sou bakòp zen. Pandansetan, m fin cool, m ba w vag. E pa vre, w ap chache mete m nan pwoblèm, voye yon bann moun ekri m, rele m ap menase m. Al manje diri a vini. Vini avèk sa l ap vini yo pou m ka met grenn nan dèyè m eksplike ki jan de moun li ye.